Bonswa tout moun, kòman nou ye? Bon, byenvini sou chanèl mwen an ki se RCJ Celestin. Non pa mwen se Jean Rodney Celestin e mwen byen kontan pou ke mwen kapab ansanm avèk nou pou mwen pote yon motivasyon pou nou. Bon, avan tou n ap mande w abòne sou chanèl la e pa bliye osi aktive klòch notifikasyon an pou w pa pèdi okenn videyo ke nou gen pou n pataje sou chanèl sa. E sa ki enpòtan ankò, n ap mande pou kite yon kòmantè mezanmi anba videyo yo pou nou. E pa bliye like videyo yo, konprann, pataje videyo yo avèk yon zanmi si ke ou renmen ni, pou ke nou menm nou ka kontinye pwodui plis pou ou, pou nou ka kontinye fè travay sa ale vè lavan. Ok mezanmi. Pa bliye nan fim lavi w oubyen nan fim ou ladan l lan, se ou menm ki ko-aktè ladan l. Menm si w ta wè bandi yo ap maltrete w, menm si w ta wè moun ki pa t dwe plase pou kalomnen w ap fè l, menm si w ta wè w ap pran anpil kou nan fim nan, konnen se ou menm ki ko-aktè nan fim nan. Konnen se ou menm k ap ganye alafen. Konnen batay final la se ou menm k ap genyen l. Pa bliye batay jisko dènye soupi. Pa bliye batay jiskobou. Pa bay vag. Nan mitan batay la, ou ka pèdi fòs. Ou ka tonbe, men leve. Ou ka tonbe, men yon dènye efò ap fè tout diferans. Respire, epi redouble de fòs. Avanse, pa bay vag. Nan liv lavi w, menm si w ta wè ou poko twouve de chapit enteresan, pa neglije, kontinye pase fèy, pa renye, paske pi bèl chapit pa w la, ou p ap fin li liv la pou w pa jwenn li. Pi bèl chapit k ap make lavi w la, se avan konklizyon an ke li ye. Pa neglije, kontinye li. Redouble de fòs, kontinye li. Paske pi bèl chapit ou a, li nan liv sa a. Nan forè lavi w, pa bliye se ou menm ki wa. Menm si kèk ti pwoblèm ta vle fè w kouri, lage, kite, abandone, pa janm moli. Paske batay sa a fòk ou genyen l. Lyon pa janm rekile devan kwakseswa bagay ki parèt anfas li. E ou menm, konsidere tout sa ki parèt devan w pou ta moke w, ki rele pwoblèm, tankou Golyat. Menm si w ta wè l gwo nèg anpil, menm si w ta wè li soti pou l fè w pè, pa efreye. Konpòte w tankou David. Konpòte w tankou ti David tou piti. Epi deja asire w ke ou koupe tèt Golyat sa plat ak epe epi senk ti grenn wòch ou. Konsidere ou deja genyen batay la deja. Pa kite fwa ou moli. Pa kite ou lage sa, pa kite sa. Konsidere ou deja yon venkè. Ok.